Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a nou pote yon nouvo videyo pou ou. Videyo sa rezime istwa yon manman ak 3 pitit. Pami 3 pitit sa yo, te gen 2 ladan yo ki pa t respekte manman yo. Tout sa manman an te di yo, yo te pran plezi yo pase l nan tenten. E te gen youn tou ki te kanpe a manman an kout ke kout. E pami lòt timoun yo se li menm ki te pi piti. Gade videyo sa a jiska lafen. Pataje l, like, abòne epi kite kòmantè pa w la. M garanti w ou p ap regrèt. Mama! Mama! Pitit mwen. Kòman w ye? Bòn fèt. Mèsi cheri. Mwa. Dat sa, oh! M kanpe, m kanpe, m kanpe, Liana pa janm vini. Liana fè rapid non, e fanm ou ye wi, mete giyete sou ou non pitit, oh! Men mwen pitit oh oh, on bagay m tap gade. Bon an pasan, ki bò nou pral la? Lan kap mennen w. Ebyen ok manman. Kiyès k ap rele m la? Alo. Alo granmoun. Dat m ap rele w la a? Ou pa gentan wè e apèl ou m pa pran? Kote w ye la a? Granmoun kite m anpo m tande. Fèmen telefòn nan nan figi m. Ey pitit, ou pa wè granmoun nan soti pou l gate plezi a nan men nou? Hey! E konsa tifi sa te ye la? Sezi pou li, si e konsa li pap ka zanmi m non. Ah pitit, ou kite m kanpe nan solèy an menm vin kolonbrati la. Sa di m vin avè w pitit. Non e sa w fè a m pa renmen l non. Fason w pale ansanm avèk manman w nan m pa renmen l ditou. Pase imajine w si se zanmi mwen, si se zanmi m ou ye, fò epi nòmal fò m ba w konsèy. Manman pa vann nan mache. Imajine w, li pote w 9 mwa nan vant, 18 mwa tete. Epi pou w ap rann li tout engratitid sa yo? Wè manman pa m nan m chouchoute l, m dolote l, waw anfen, se no limit a love wi. M espere ke w chanje tande, pase li pa nòmal ditou ditou. Wè, depi w pa ka chanje ansanm avèk manman w, mwen menm ansanm avè w nou p ap ka zanmi. Sa k fè pou ou? Zafè w. Antouka, m espere ke w chanje ansanm avèk manman w. M al lakay. Mesye, m rele pitit la l fèmen telefòn nan nan vizaj mwen wi. Nelson! Nelson! Wi granmoun, sa gen nan kòb la? Vin pale w pitit mwen. Men mwen. Sa w konn Kiara fè? Sa l genyen? M rele l nan telefòn. Li fèmen telefòn nan nan figi m wi pitit mwen. Hein, pou sa w deranje m an fè ba mwen aprè mwen deranje. Bon men se menm e pa sa m t ap fè non. Vin nwi moun e konte wè la mwen pou m sòti. Mwen menm? Wi, m anfòm. Alò, eskize m wi si m deranje w. Ah, ou gentan santi w deranje? Ah, se pandan m ap pase nan zòn nan, epi m te gen yon presantiman ki di m ke fò ti kanpe. Se le moman ke m te tande yon konvèsasyon avèk manmi m. Sa te vrèman etone m sou fason ke li t ap pale a. Bò lakay la w t ap pase? Mè wi, se te bò lakay mwen. Ah, sa vle di ou tande sa m t ap di a, men nou menm menm menm. Nelson? Wi granmoun, sa gen nan kòb la? Vin pale w pitit mwen. Men mwen. Sa w konn Kiara fè? Sa l genyen? M rele l nan telefòn. Li fèmen telefòn nan nan figi m wi pitit mwen. Eh, pou sa w deranje m an fè ba mwen aprè mwen deranje. Bon men se menm e pa sa m t ap fè non. Vin nwi moun. E kon te wè la mwen pou m sòti. Eskize m si m entèfere nan koze w. Alò, èske sa p ap deranje w pou m ta ba w kèk konsèy? Bon, m ap tande w ou gentan rele. E nòmalman, fason ke nou pale ansanm avèk paran nou souvan e gen yon enpak negatif sou konpòteman nou genyen ki ka tèni repitasyon nou nan sosyete a. Alò, m panse ke mo yo gen anpil efikasite. Ou dwe pran swen nan ki mo ke w ap chwazi lè w ap pale ansanm avèk sitou paran w. Pafwa menm si gen de bagay ke w pa dakò pa rapò a fason manmi w ap konpòte avè w, m panse ke li enpòtan pou w kapab byen chwazi mo w ap di. Epitou, e jan ke sa ekri dan Labib, Labib soulinye ke se enpòtan pou n kapab obeyi ansanm avèk manmi nou. E sesi, lè yon anfan koube devan disiplin manmi l, m panse ke l ap viv anpil jou e sa ap ede l kenbe e reyisi nan tout sa l ap fè. Alò, jan w te gentan di m ke ou p ap ka rete epitou se mwen menm ki te kanpe w sou wout ou, m swete w chanje, pran konsyans epi sa ap bon pou ou. W ap ka mennen yon vi. Ok. Mèsi. Mèsi pou konsèy ou. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. M swete w chanje. Wi. Sa pa manti non men. Men m te gen yon presantiman sa. E bon chans tou, m pa fè kòlè l pa mouri. Nan kay la. Bon, tout kote m prale a, m al kote l, m al mande l padon. Sèm kote w pral la? Ankò m ta prale wi, m pran ti tan karese m ba l. M ba l, m te byen bezwen w la tou kòm jan. Sèm, wè sa fè m vin kanpe la avè w sèm. Kòs m ap kale m, m ap repwoche m. Men avan pou m di w, m tande talè a moun sot rele w, ou pale lèd avè l. E lè li rele m pou l esplike m sa, men m di w m pale lèd avè l, ou fè kòlè sou mwen. M pa ka pral pran plezi nou menm. Li ban m yon apèl, m pa pran l. Li retounen ban m dezyèm ankò. Oh, m met nan bòl li mesye. Men epoutan sèm nou pa bon. Imajine w papa nou menm e sèl li menm. E sèl li menm k ap rete avè nou, ede kò nou nòmalman bay nou e li menm. E mwen, e m sot gen yon zanmi m la ki sot gate sann wi oh pou m vin fè pou m kanpe ranje pwoblèm a manman m paske manman m se pitit mwen. Pandan m t ap reflechi m wè sa l di sa, sa l di a e te vrè wi. Pandan m ta pral di sa ou vin esplike sa. Men sèm, n ap oblije al retounen lakay. Ou wè m ta pral yon kote kòm m kwaze avè w, n ap tou retounen pou n al mande manman n padon paske aprè sa n ap fè kèl konsa. Tande sèm, ann ale. Tande sèm, ann ale. Sa fè m mal vre, vrèman vre manman m fè tou sa. Manman cheri. Manman. Vini manman, mwen bezwen w vini. Met manman chita. Manman, konnen erè ke ou pa la. Rezon k fè nou rele w la, paske konsyans nou repwoche nou. Se vre, e manman nou rete, ou pa gen mwayen. Men ou konnen, dèfwa konsèy zanmi ap lage nou nan sa k pa bon. Manman nou pou mande eskiz pou fason n pale ansanm avè w, nou swete ke w padone nou. E sè nou ki genyen tou pou fè tout efò ansanm avè w. Manman n mande w padon. Adios.